Men kisa anpil nan nou pa janm ka fè a wi. Bann fake dyaspora ayisyen nou. Gade, nou pa janm ka moutre travay n ap fè. Mwen si n konprann non, kote w wè la m apèn leve la. Pou m mete yo, jodi a m mete yo deyò ta wi, sa se bèf yo. Anda, vay, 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 vay! Wè, m ap libere yo la. Vay, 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 vay! Nou toujou ap tann se lè nou nan bèl djòb, oubyen se lè nou poste nou bò machin moun, ou konprann? Gen yon bann ti mesye ki fèk rive Etazini la, pou yo moutre y ap byen pase. Ou konprann? Le moman ke moun ki pral moutre yo. Vay, vay, vay! Gade pou wè. A e sa yo k zanmi m pa bò isi la. Epi ou konn sa k bèl la, gen yon seri de nèg andeyò. Ki te nèg andeyò vre wi. Kounye a y ap sere mwen ki se nèg kapital. Kounye a wè ki travay m ap fè nan Brezil. Sa se cheval yo la. M pral libere yo la. Chak jou se konsa. Pou m libere yo, pou yo sòti. Wè. Bon, se de nèg defi la. Nèg a li, li nan lave veso, li p ap montre l nan lave veso nan Etazini, non. Kounye a fòk mwen libere yo la. Licença. Licença, JP. Eda. Konprann? Nou pa renmen montre sa n ap fè. Se sa k fè pafwa lè nou voye yon degouden Ayiti, gen moun menm remèsye l p ap remèsye nou, paske li panse lajan tèlman fasil pou nou, jan anpil nan nou renmen fè djòlè. E menm jan avèk ti nonm nan yo rele, ti animatè pale anpil yo rele Bòs Ben nan la. Tout jounen ap fè djòlè, pale kaka, montre machin. Nenpòt mezon machin l al la, l al fè yon piblisite, li gentan poste l. Gade istwa, gade istwa cheri. Mesye se sa pou n montre wi. Sa se yon lòt la m pral libere la. Nou konnen m pral gen wonte pou m montre nou ke m avèk bèt sa yo pa bò isi la nan. Fòk nou montre paske m pa konn si sa ko rive anpil nan nou. Men m gen moun Ayiti ki rele m la. Moun nan di m voye yon 100 dola ba li. Ou konn sa k bèl la, nan lè moun nan bezwen an, nan lè moun nan te bezwen li rele w 40 mil fwa nan yon jou. Ou konprann? Nan lè w fin voye lajan, moun sa menm mèsi l p ap rele w pou l di w. Anpi sa k bèl la, nan lè w di w tande w rele moun sa w di l, di m non sa k pase moun nan, a ou panse 100 dola ou voye ban mwen se yon milyon. Nou wè li? Kote n ap gade dèyè m nan la. Sa se raje pou m koupe, pou m fè manje pou yo chak jou. Anda, vay, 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 vay! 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 Nou wè li ti mesye? Se pa nou menm k annik rive dèyè Etazini la. Menm papye nou poko gen, nou gentan ap fè djòlè. Fè kaka sou entènèt la. Konprann? E m gon lòt mesaj m vle di nou. Gen nan nou k mete nan tèt nou se lè yon moun ap viv yon Etazini l ap fè dola ke l se dyaspora. La nan Brezil m fè dola tou wi. M pa konn si n konprann. M fè dola nan Brezil wi. Se pa Etazini non k pou fè m fè dola. Mwen fè dola nan Brezil la avèk chanèl YouTube mwen yo. M pa konn si n konprann. Sa vle di kite Brezil al Etazini. Se menm bagay la, m pral travay mwen menm jan kounye a m ap chèche pou Bondye mete m chita yon jou pou m pa bezwen travay moun ok. Se la m ap kite video a ti mesye, sispann pale anpil ok.